preche. Isi. Nou pran ti beny la. Fè lontan nèg pa fè anyen. Men madanm mwen gentan kouche la mesye. Toujou gon fatig. Toujou gon fatig. Cheri, sa k ap fèt? Byen, ou menm? Nou byen. Kòman w te pase jounen an? Mwen byen, ou menm? Ok. Cheri, mwen wè w gentan ou kouche epi ou bay panno a do. Sanble ou pa menm priye menm cheri. Depi maten m ap fatige la, m bouke, depi maten m ap fè anpil ofis anndan kay la la. M fatige. Evelda. Wi. Cheri, jan w di m ou fatige la cheri. Jan m te prepare m lan cheri, anyen pap ka fèt? Ou te prepare pou fè kisa? Ou konnen nou gen 3 mwa cheri depi nou pa fè anyen. Kisa nou pa fè anyen? Cheri. Mwen trankil mesye. E la, a pa pantalon w dòmi cheri? Wi, jan w wè la cheri, paske depi maten m fatige, m pa ka fè anyen jodi a. Mele mesye, mele. Cheri, silvouplè. Cheri, rete kyèt, m ap kite kabann nan pou ou wi, depi w pa rete kyèt, m ap desann kabann nan kite pou ou. Cheri, ou pa konnen se ou k pou ede m fè levanjil, cheri. Ak kisa m pral ede w la, toulejou? Ay, Senyè. Ou kòmanse pale twòp la, m ap desann li kan m pa kapab. Non, cheri, cheri, repoze w, repoze w. M pa ta vle w kite kabann nan, cheri. Ay. Ay, se marye, marye se pou lè vye dezi yo pa anpare m. Lè vye dezi yo anpare m pou m ka, pou m ka, pou m ka pase dezi yo. Men m gon madanm, fè 3 mwa, 3 mwa, waw. Ay Senyè, kisa m dwe fè nan ka sa? Kisa m dwe fè? M pa ka sipòte, se lòm mwen ye, m pa ka sipòte bagay sa. M pa ka sipòte. Kèt. M pa ka sipòte vre. Imajine w fè 3 mwa, 3 mwa menn. Hein? Ki gason ki t ap tolere bagay konsa? Ki gason menn? Si pa t pou levanjil m konn sa m ta fè menn. E domaj lè w nan levanjil gen kèk bagay ou pa ka fè menn. Kèt menn. M pral wè si m te ka rele ti Jàn nan menn pou mwen. M wè si l te ka ban m yon bagay menn. M pral rele ti Jàn nan pou mwen wè si l a ban m yon bagay. Poutèt m pa ka sipòte bagay sa. M pa ka sipòte l menn. Lòm mwen ye menn. Imajine w 3 mwa m fèmen. 3 mwa. Ki gason ki t ap tolere bagay konsa menn? M pral wè si m te ka jwenn li. Aprè sa m a mande Bondye padon menn. Poutèt imajine w dousman moute m pa ka. Tande. Tenten menn, m pa ka wè. Lè w nan difikilte yo toujou di w lèt kare kase tèt ou menn, m pa ka jwenn li, m pa ka jwenn li menn. Sa, ok, sa m pral fè, m konn sa m pral fè. Ok, m pral monte sou Google, m pral wè si m ta ka gade yon ti fim, yon ti fim panno la menn, fon Dyesèl me vwa. Bondye ap, Bondye, w a padone m wi poutèt se ou ki te ban m fi an. Imajine w menn, kounya la gade. Hein, gade, gade. Li pa ka satisfè m, m ap reziye menn. Se, gade yon pòz. Bèl pòz. Madanm mwen te ka ban mwen la. Uch. Ay. Mezanmi, mezanmi. Ay. Ay. M pa ka sipòte, m pa ka sipòte. Action. Ay. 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 Oh oh, kot mesye sa fè la? M tande yon bri nan anndan la, banm al gade sa. Cheri? Oh, cheri? Sa w fè la? Ou konnen cheri, m pa t ap fè anyen non. M tande yon bri nan anndan la, m pa ka konprann sa k ap pase w. Cheri, m pa t ap fè anyen. Ou si seri? Non. Sa k pase? gason cheri ki fè w konsa? Cheri san manti m pa m vle m vle ba w verite. Lè m manyen w ou pa ou ban m do ou pa ou pa vle ou pa vle ou pa vle m manyen w bagay sa yo. Cheri mwen te mwen te mwen desann kabann nan m oblije al m ata zanmi m gentan ansyen zanmi m te genyen lè m wè m pa ka jwenn yo M lage kò m nan fim pòno men. Alò, m wè fòk m te satisfè tèt mwen men m antre nan beny nan cheri. E sa e sa e sa e sa k fè m santi m pa byen, m santi konsyans mwen repwoche m cheri. E ou k fè sa wi cheri. Se yon sèl ti atè a tout bagay sa gentan monte nan pòs ou. Cheri imajine w 3 mwa rive, 3 mwa cheri, 3 mwa pa 3 jou non cheri. Bebe m pwomèt ou ke sa p ap refèt ankò, padon paske fatig ki te fè m fè sa. Non cheri fatige a se vre m konnen w ka fatige timoun yo ap fè w pale men imajine w cheri se ou k pou jere m si w pa jere m kote m pral jere tèt mwen cheri an kounya la akoz bagay sa kounya la ou lage m nan Dieu seul me voit cheri non cheri. Non cheri pa fè sa m pwomèt ou ke sa pap rive fèt ankò padone m bebe. Ya cheri pa gen pwoblèm m ap padone w men m swete ke pou pa fè m peche ankò paske imajine w akòz ou menm. Fè m peche cheri. Akòz ou menm m tonbe nan sa m ye a cheri. Alò m swete ke sa pa refèt ankò cheri. Oh bebe, m mande w anpil eskiz, m pwomèt ou ke sa pap rive fèt ankò pou m ede w avanse kote w vle avanse a cheri. Wi m pwomèt ou bebe. Ebyen, mèsi anpil cheri. Dakò. Dakò cheri, mèsi anpil. Mèsi anpil cheri. Ebyen, ann al kouche cheri.